mwen se Marjorie, byenveni avèk nouvo chanèl mwen an. Chanèl mwen an li pral baze de kòman pou fè manje, bon ti manje gou pou mari nou. Epi, mwen gen yon timoun, sizanka ke lè m ap fè videyo a nou tande bri, se pitit mwen an, mwen marye, mwen gen yon timoun 15 mwa. So, m ap mande nou pou nou abòne chanèl mwen an, epi m ap lage videyo pou nou de tanzantan. And then, si nou bezwen yon videyo tou, nou ka fè m konnen, epi m ap fè li pou nou, ok? Kisa ki enspire w pou ouvè YouTube channel ou a? Rezon ki fè ke mwen vle fè chanèl lan, se paske on lè mwen te gen pou mwen te fè yon chokola, epi m pa t konn kòman pou m fè l, epi mwen, I'm like, kisa pou m fè? And then mwen di, ban m ale sou YouTube. So lè m ale sou YouTube, mwen wè, mwen di kòman pou m, mwen ekri kòman pou m fè chokola ayisyen. And then mwen wè yon pakèt bann moun ki fè videyo de kòman pou fè chokola ayisyen, bagay sa yo, epi lè m klike sou li, m gade videyo a, epi m konn fè, m ka fè chokola kounya. So, e sa k fè ke mwen vle fè videyo a, paske gen moun ki bezwen fè manje, ki pa konn kòman pou yo fè manje, so, yo gen dwa ale, si yo bezwen konn kòman pou yo fè griyo, makawoni, yo gen dwa ale, yo ekri li, and then y ap jwenn bon resèt. Epi, guys, jan m di nou an, pa bliye pou nou abòne chanèl la, and then share li avèk zanmi nou, fanmi nou, e share li avèk fanmi nou, avèk zanmi nou, epi, yeah, epi, à l'avenir, nou gen pou nou rankont, pou nou ka rankontre fanmi an pi byen, mari m, pitit mwen, ok? But kounye la, m te jis bezwen fè yon ti entwodiksyon pou nou, pou nou ka konnen de kisa chanèl mwen an pral abòde, ok? Ok, mèsi paske nou t ap tande, and then n a wè ankò pou yon lòt videyo. Bye bye!